mesye, bonswa. Nan dirèk depi nan studio a la avèk family. N ap big up Konba Mizik. Summer Roots. Medam, mesye, bonswa, byenvni pou yon lòt fwa ankò nan emisyon pa w la ki se Niga Show. Notre invité spécial pour aujourd'hui se yon jèn atis e an menm tan yon jèn polisye aje de 32 zan. Nou pral fon ti pale avèk jèn atis sa sou 2 karyè sa yo ke l ap mennen an antanke atis e antanke polisye. Bonswa Senmò Roots. Bonswa, bonswa, bonswa Niga Show. Jan nou konnen l deja, Senmò Roots nan kay la e m ap remèsye tout staff ki sou panèl lan ki rann show sa posib. Bòn view, bòn ekout, Senmò Roots nan kay la, you already know. Avan nou antre nan plis detay, ba nou yon brèf biyografi de Senmò Roots. Bon, jan m ka di l, se Senmò Roots, mwen se yon jèn atis. An menm tan, m ka di m se yon ansyen beatmaker, paske epòk 2011, 2012, m te konn fè beat. Mwen anbrase plizyè stil paske mwen fè R&B, mwen fè dancehall, epi mwen rap. Mwen ka di ke mwen nan blòk Dèlma e ke m gen plizyè lòt chapo paske m alafwa ajan polis. So, mwen nan gad kot, m fè mekanik bato, e dèfwa tou m ka fè yon ti kout kaptenn. Mwen gen 2 pitit. Donk, mwen renmen mizik. An gwo, se sa ki mwen menm. Lòt detay yo ap vin apre, e ke mwen kontan pou m sou panèl la. Ok, ok. Men, kòman w jere 2 pèsonalite sa yo? Jèn atis lan avèk jèn polisye sa? Anfèt, se yon bagay m ka di ki fasil a jere, lè m di fasil a jere an, pou mwen menm, paske, pou m byen di, djòb la m mete l avan tou, lè m di w avan tou, tankou si toutfwa mizik ta vin ban m plis kòb ke djòb la, m ap kite djòb la. Men an atandan, se djòb la ki ban m kòb. Si m pa gen kòb, m p ap ka fè mizik. Donk djòb la avan tou. Sètadi li vin sanse gen priyorite. Donk se konsa m kapab di ke mwen eseye jere l paske m mete youn an premyè pozisyon ki koz ke m pa gen twòp anbigite ansanm avèk mond atistik lan epi djòb leta ke m ap fè a, nou konprann? Donk se sa m kapab di, yeah. Èske w kapab di nou ak ki laj w ap fè rap? Depi ak ki laj w ap chante menm? M pa ka di laj egzat, men m te piti, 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 piti depi lè ke m te konsidere sa kòm yon foli alepòk. Te gen yon ti mizik yo te konn di, ki te di, Titi dò, manman dò, je mets trois dehors avec un baskoba, tire djaskoba, wè la sou Channmas, toujou nan bwat mayas, yo. On bagay konsa, alepòk m te toujou ap pran pòz m konn rape, epi m ap lage ti mizik sa, ou konprann? Te moun se, e, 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 e. But li te vrèman fun alepòk. M te tou piti, m pa ka raple m ki laj li te, e ke m te konn ap fè sa yo. Epi apre sa, lè m vin nan 12, yeah, nan 12, 13 an yo, m vin kòmanse ap ekri mizik. Epi m ap fè, alepòk, m te konn al legliz, epi m ap fè mizik, m ap chante legliz, epi ladan m tou m met on ti rap ladan yo. But sa te nan laj kote m raple m ki te nan 12, 13 an yo, m sonje. So, se konsa m te ka di, mwen kòmanse ap rap, ok, yeah. Ok. Roots, sa s on kesyon mwen menm pèsonèlman m renmen poze tout atis ki pase nan show sa. Si mwen ta mande w pou ta defini rap kreyòl nan yon sèl mo, se kisa w t ap di l ye? Bon, mwen menm sa m kapab di, si m ap defini rap kreyòl nan yon sèl mo, m ap just rele l angajman. Paske lè w di angajman, angajman gen plizyè sans ladan l, lè m di w plizyè sans ladan l nan, chak gen yon konsèp. So, on moun ke w chwazi ou di w renmen l, ou angaje ansanm avè l, menm jan ou angaje avèk lanmou manman w, lanmou papa w, ou angaje avèk konesans ou, ou angaje yon pakèt bagay nan lavi w. Si gen yon non m ap bay rap, nan yon sèl mo m ap rele l angajman. Ok! Antanke yon pèsonaj responsab tankou w, èske sa poko janm rive Pandan ke w afiche pou yon pwogram, pou menm jou sa, ou gen pou al fè sèvis nan lapolis la? Bon, sa poko rive paske m vin neglije mizik lè m vin antre nan lapolis. Paske avan, lè m potko polisye, tout tan m se te mizik. Men lè m vin polisye, m vin rann kont ke m vin pa ka, m te ka di, m vin pa ka manage tou lè de. Paske m te bezwen fè kòb alepòk e m te wè ke mizik la potko ka ban m kòb. E polis lan te pran tan m nèt nan epòk sa yo, paske m te fenk sòti, m potko gen ase matirite, m potko gen ase kalib pou m te kalibre mizik ansanm avèk djòb mwen. Men aprè yon nonb de tan, m vin pran matirite, m vin rann kont ke m ka kalibre yo e ke m fè chak nan nivo pa yo, m fè chak lè yo nesesè pou yo fè pa yo. Ok? Donk, pou kounya la, m poko afiche nan okenn pwogram pandan ke m retounen nan domèn mizik lan, paske m ka sanse di se desanm 2019 a nos jours ke m di bon, m ap retounen balans avèk mizik, epi ou wè m frape, epi m lage non track sa ki se Family. Ki pi gwo desepsyon ou pran nan lavi w pou mizik? Bon, m te kapab di, pi gwo desepsyon m kapab di ke m pran nan mizik, se lè ke m te fè yon beat, epi m te fè yon mizik ki te rele Fòk Tèt Klè. Epi m t ap pede mache nan yon pakèt radyo, ap bay fè CD, epi fè label sou yo, mete G-rap. So, epi m ap mache bay mizik, epi m pa janm tande mizik mwen, ou konprann sa m ap di w la. Epi gon kote m vin jwenn ansanm avèk Dead Crazy nan Radio One, epi lè m jwenn ansanm avèk Dead Crazy, epi m bay misye mizik lan, misye di li p ap woule mizik lan, poutèt ki sa pase gen yon patnè m yo rele Two Shots, m te fè, misye te sou mizik lan ansanm avè m, e misye di, fòk tèt klè, l ap travay di, ou konprann, chèche konesans, bagay sa yo, san l pa bay nèg desann pantalon l pou fòk mwen dò. Men sa misye di nan mizik lan, Dead Crazy di l p ap pase mizik lan poutèt mo fòk mwen dò sa, men nou konprann. So m ka konsidere sa kòm pi gwo desepsyon m te gen, paske se te chèche m ta chèche ke m te ka jwenn yon popilarite, voye mizik nan tout radyo, al nan emisyon, but poutèt yon senp choz nèg la chwazi di, li p ap woule mizik mwen, ou konprann? Yeah. Fantom, Big Jim, Wendyy, kiyès nan 3 rapè sa yo ou ta renmen fè yon mizik si w ta gen opòtinite a? Bon, nòmalman, mwen menm se konsa m ye, de nature m mache avèk le tan. Si yo ta mande m kiyès mwen pi renmen nan tout moun ke nou di yo la, mwen t ap pran Big Jim, paske se yon rapè m te renmen anpil. Men si m ta gen pou m fè yon mizik, m p ap pran Big Jim paske pou mwen tan Big Jim nan pase. E m ka di tan Fantom nan pase. Donk, nou gentan ka konprann ke si m gon mizik pou m ta fè la, m ta fè l avèk Wendyy. Men poutan se jis pou biznis, paske se lajan m wè kounya la. Nou konprann sa m vle di nou an? But se Wendyy m ta fè mizik si m ta gen m fè mizik pou kounya la. Èske nan moman an la, ou gen yon staff k ap travay avèk ou, oubyen ou anba level yon atis kèlkonk? Bon, pou m byen di w, si m gon staff k ap travay ansanm avè m, li p ap lòt ke Nigga Show oubyen Konba Mizik, paske se sanse staff ki pwomot mwen moman sa m ap pale ansanm avè w la. So ki kwè nan sa ke m fè. Se pou m di w ke m pa gen pèsòn moun. Apre sa, si gon lòt staff, m te ka di se tèt mwen, se big brother mwen. Konprann? Paske misye se youn nan nèg ki esponsorize m tou nan domèn mizik. Sètadi, lè m te vwayaje, m te ansanm avèk misye, m pa t peye yon goud. E misye ki peye estidyo, misye fè tout bagay nèt, ou konprann sa m ap di w lan. Se sèlman rad li mete sou mwen avèk vwa m epi ekri tèks. So e sa m te fè. Sa vle di si m gon sponsor, se sa ke m di w la. Ok, ok, m konprann. Èske aprè mizik Family an, fanatik yo kapab atann yon mixtape oubyen yon albòm nan men w? Bon, aprè mizik Family an, mwen m s on nèg ki atache anpil avèk mizik. Nou gentan gen 2 nouvo track kòmsi ki gentan nan kitchen k ap prepare, ok. So, m pa pral kouri di mixtape, m ka pito di yon demo. Paske m gon mizik nou gentan prepare la ki rele Thanking. So, lè w pale de thanking, thanking se an tèm de remèsiman. So, mizik sa li gon, e an stil trap li ye toujou. M di w, thanking to my God, yo, thanking to my mom, yo, thanking to my family, thanking to my crew, yo, thanking to my zone. Sa di, se konsa mizik lan ap fèt. Sa di ke li gen beat li, tout bagay nèt, ou konprann sa m ap di w lan, but li nan kouti, men se lè m vwayaje m ap fè mizik sa, ok, yeah. Bon, nou pral fini nan moman an la, men mwen te vle konkli avèk yon kesyon ki gen rapò avèk lapolis la. Antanke ajan de polis, ki konsèy w ap bay jèn sa yo nou genyen toupatou nan peyi an k ap kenbe gwo zam sèlman nan moman an la? Bon, sa m te kapab di sou dosye sa, se ke nan tout peyi di mond, yo pale de sa yo rele kriminèl né. Kriminèl né an, sètadi ke yon timoun, swa ki gen dwa nan 6 an, 7 an, epi ki rale yon wòch, ki kase tèt yon lòt timoun parèy li, epi li wè san ap koule, epi l ap ri. Sikolojikman, se pa yon senp choz li ye. Se pa yon mens afè yon timoun ki fè aksyon sa yo. Le pli souvan, yo konn konsidere timoun sa yo kòm de kriminèl né, timoun ki fèt ak kè yo tou di. Men konsa tou, gon pakèt nan jenès nou an, se paske Leta manke pran responsabilite, epi kounye a la yo vin jwe sou feblès yo. Asavwa, ou grangou, nou tout ka konprann sa, ou grangou, ou pa ka jwenn manje, ou pa ka jwenn anyen, epi kounye a la yon bon maten, yon nèg di konsa ke, a, m ap ba w zam sa, epi lè l ba ou l, an yon ti tan, bagay sa yo, li ba w yon 5000 dola. Lè l fin ba w 5000 dola ameriken an, li di, bon, si w fè tèl bagay, m ap ba w 100 000 dola, egzanp m ba ou. Donk, li vin wè kòb la fasil, pandan l nan grangou an, kòb la vin fasil. Donk, sa di ke dèfwa, yo jwe sou sa nou genyen nan tanperaman jenès lan ki koz ke nou viktim de sa. Mwen menm, se yon konsèy m t ap toujou bay, apre moun ka konsidere ki kriminèl né yo, t ap toujou mye ke Leta ankadre yo e ke yo menm pou yo pran konsyans de sa ke yo ye, paske tout gen valè yo, e pou yo wè si yo ka pran yon lòt chimen ki gen dwa kòmsi fè sosyete nou an oubyen fè mond lan plis plezi, konsa tou l ap tou gen valè devan fanmi yo, e konsa tou y ap toujou parèt gran onètman nan je tout moun. Donk se sa m te kapab di, eseye fè sa ki pozitif, eseye fè sa yo panse kòmsi k ap bon pou byennèt yo, Dèfwa, pa wè sèlman enterè, pa wè sèlman lajan, men fè yon bagay kòmsi ki ka make istwa menm fanmi ou tou, e pozitivman. Se sa m te ka di. Monchè brother pam anpil felisitasyon e se yon plezi pou m te gen w avèk mwen nan kay la. Se te yon plezi l te ye pou mwen tou pou m te sou panèl lan, pou m te nan show an. E m ap remèsye tout staff la, Mega Show, e sa fè m plezi anpil e m espere petèt yon lè gen yon nouvo sòti e ke m ka toujou fè pati de sa ki gen atrè avèk Nigga Show. Se Simon Woods, you already know that's the way I just do my thing. Yeah. Yell at my wife, yell at my mom, yell at my kids, yell at my bro, yell at my sis, yell at my friend, yell at my cuz, yell at my friend. Yeah, this song is dope. Yeah.